sote. Waw mesye, fon chalè mesye, waw depi swa map bwè jiska mentnan mesye, apèn sot benyen mesye fè koulè chalè sa mesye, kèt menn! Kèt. Depi maten mesye m gen randevou avè yon pati nèg mesye yo poko janm parèt. E bagay sa m pa renmen an. Nèg yo pa serye, nèg yo pa gen lè. Gade kilè l ye, m gen randevou m soti depi maten, gade kilè l ye, meni. Nèg yo poko ka vini, kèt. M gen randevou menn, m gen randevou mèt la, lè m rive pou m sòti. E pou sa m te mete lòt nèg la deyò. Kounye a, di yo sa la, yo pral di konsa m ap ba yo menas, hein. M ap tann yo vini la, m pale yo sa ki an serye. Paske m pa renmen si m di m ap sòti nan lè, lè m di m ap sòti a, m vle m sòti nan lè a. Konsa m di. E sa ke yo di w Ayisyen pa janm gen lè. Men m pa vle konpòte konsa. Waw. Si nèg sa yo te vini la mèt la, lè m rive pou m sòti, lè m rive pou m sòti. Di m pa ka rete ankò, m pa ka rete. Kèt. E nèg sa yo m pap chanje yo, nèg yo banm bon sèvis, sitou pou Wadèvè. Pa vle chanje, Wadèvè banm sèvis byen. M pa vle chanje, men lè vini an. Depi w wè sa konnen se yon erè ki pase. Yon erè wi ki pase. Sa k pase nou mesye? Mesye nou gen randevou depi maten mesye, men lè a rive, lè a pase mesye pou nou te ka sòti deja. Fò nou reflechi pou sa tou. Lè si tout fwa m ban nou yon lè, fò nou respekte lè a paske malgre nou ta make m ap peye kòb mwen tou, e lè fè ankò fò nou konnen kòman sa ye. Si tout fwa nan 5 dat mwen nou di konsa n ap vini, eseye di m sa k koz nou pa vini, chonje tou sa k pase deja. Eseye di m sa k koz nou pa vini nan lè sa nou rive. Bon se pa fòt nou ke lari a gen blokis. Men nou byen konnen gen wout nou pa ka fè, nou pa ka mache nenpòt jan bòs. Men nou mèt pwomèt mwen sa, sa pap fèt ankò. Ou di sa pap fèt ankò? Jamè bòs. Ya bòs la konn ras, kon sòlda nou ye, nou veye lari a tou, nou pa ka pran lari a nenpòt kijan non. Mesye konprann sa w di a rasta. Men se yon sèl bagay, si nou gen randevou avè m a 10 è, fò nou konn sòti lakay nou depi a 8 è, pou si gen ta bon pito nou rive pi bonè. Mesye, m ka konprann te gen blokis. Men fò nou konnen pou n sòti pi bonè pou si toutfwa nou jwenn blokis. Sitou pou ou menm, ou fè rankontre, fò w fè anpil atansyon e mande Wadèvè kèk konsèy tou sa k te deja pase. Te gen yon lòt patnè la deja, m mete l deyò se paske l pa respekte lè. Oke! Lè bòs la fin pale, li pa gen son ankò non. M ta swete sa. On fwa bòs la. Oke. Wadèvè, konn sa se djòb ou l ye. Beni, fè pridan, paske gen bagay ladan l. Ok. Ou fin pale chèf, ou pa timoun piti. Gen bagay ladan l. Anpè. Fini, nenpòt sa k genyen. M avans chèf. Ok. Tèt frèt. Rasta ou toujou la ansanm avè Wadèvè. Pa pale bòs la, tout bagay sou kontwòl. M ta swete sa. Sa nap fè mesye, nap lage? Mèt nou pral sòti la, paske nou te deja gen randevou deja. Mwen renmen kounya ki lè l ye la, men jan sa ka ye nap sòti. Paske nou pral fò nou rive kantmenm. Ok mesye! Wadèvè, ou sou men w wi? Wi chèf. Ok. M ta swete sa. Mesye, n ap pran lari a la. Nou konnen, fò n fè pridan. Sa m di w la. M pale, jeneral. Chèf, mwen di nou sa deja. Ok. Lari a pyeje, ou pa ka pran devan. Tout sa k ap fèt, mesye nou te fèt anvan. Fò nou pran devan chèf. W ap travay wi ou menm. Ou sou men w wi. Bon bèt wap ri avèm kèm pa kontan. Ta swete sa papa, wap travay men. Sa konn pa ka manke w la. Men fò w fè atansyon a sa tou, man. Fin ba li, chèf. Alèz. Mesye, li pa voye m ap mache dèyè travay, m pa janm ka jwenn travay. Chaje. Solèy la cho, m ap pede mache depi avan yè. Chèche travay, m pa ka gen kontwòl zanmi m nan. Ti mennaj m ap ekri m depi avan yè, m pa gon goud. Bondye beni w, frè pa m. Amèn, sè pa m, e ou menm? Anfòm ak Jezi, ou konnen. M konnen yon jou Bondye ap delivre m kanmenm. M ta chita menm anlè chèz la. M pa gen vwazen m ka rele, m pa gen moun ka rele m bò isi an la. M ap pwopoze m la toujou nenpòt moun ki pase la tou. M ap fè yon ti dyaloge ansanm avè l pou m wè si m a jwenn travay m travay pandan semèn nan. Ok, kòman w rele sè pa m? Non pa m se sè Veronica, e ou menm? Oh, non pa m se Adrien. E donk, genlè m wè vrèman ke se yon sèvant, èske w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou deja? Wi, mwen fè sa deja, frè pa m, e ou menm? Wi, paske se lapawòl bon nouvèl m ap bay. Oh, m panse nou nan menm chemen. Wi, nou nan menm chemen, men nan ki legliz ke ou menm ou fonksyone, paske fòk ou gen yon tanp ke ou adore. Wi, mwen mache nan legliz Pentekostal Getsemane ki dirije pa pastè Jean Claude. Oh, ok, ok. Donk se bèl bagay. Alò, donk m panse ke jounen jodi a ke se yon sèvant de Dye, mwen menm se yon frè. Alò, donk sè pa m genlè solèy la fon ti cho, ann fon ti avanse la jis pou nou plis. Ak plezi, frè pa m. Ok, frè pa m, eskize m wi, gen yon kesyon m pou poze w. E ou menm, nan ki legliz ou mache menm? Donk, mwen menm mache nan legliz Lafwa Apostolik de Lamyèl, dirije pa pastè Joachim Richler. Ok, sa vrèman enpòtan ke lè nou di nou rasanble, n ap mache, bagay sa m vrèman kontan. E sa se Bondye ki mete w sou wout nou pou w ka bay pawòl la. M pa konnen sa ap deranje w, kòm e la pou la premye fwa. Donk, se bèl bagay, sè pa m. Alò, pou kote m te ye, donk, se bèl bagay, pou kote m te ye, Dye rale m, mennen vini. Bon, m wè se pi bèl chemen, e kote li pale sa nan Jan 14 vèsè 6, li menm se chemen, laverite e lavi. Pèsonn pa ka al kot Papa sanzavwa ke ou menm ou pa pase pa li menm. Alò, se bèl chemen, sè pa m, ke Bondye kapab beni w, sè pa m. Amèn, ou menm osi. Ok. E, a pale de sa, frè pa m, mwen wè ou frè lòt bò a, wi, sa p ap deranje w pou nou rive kote l? Oh non, sa p ap deranje non. Wi, nou p ap gen pwoblèm paske se yon sèl chemen an n ap swiv. Ok, frè pa m, ann ale. Ok. Kòman w rele silvouplè? Bon, an pasan non pa m se PPG. Oh, Bondye renmen w anpil wi. PPG. Bondye avè w frè pa m, amèn. Non pa m se sè Belonica. Belonica. Ok, ou menm mesye kijan w rele paske m pa reponn non an. Non pa m se frè Adrien. Ok. Adrien? Wi, se frè Adrien. Se pa ou menm mwen te konn wè nan baz ti mesye anba? Oh, se bèl bagay. Se menm jan m sot rankontre avèk sè a, m t ap eksplike l sa. M t ap di l ke Bondye pran m lwen e li mete m pami moun pou m sove. Donk, kote li pale ke li di sa nan Matye, nan, ekskize m, se Jan 14 vèsè 6, Se mwen menm ki chemen, se mwen menm ki verite a, se mwen menm ki lavi a, pèsonn pa ka al jwenn Papa si li pa pase pa mwen. Ebyen, se pi gwo bagay la ke ou fè, piske ou sòti nan baz la, paske ti mesye sa yo, jan m ap gade vizaj yo an, bon, m pa t tèlman fin renmen yo. Donk, frè pa m, m t ap renmen ke menm chemen m pran, m ta renmen ke w swiv mwen, paske se la w ap jwenn lavi. Se la w ap jwenn verite. Bon, m pap gen pwoblèm ansanm avè w non, bon. Lavi an se konsa l ye. Chemen ki dwat la, se ladann nou ta renmen fò la ale ladann tou, pa vre? Egzat, frè pa m. Men, m kapab di w nan moman an m poko pare pou sa. Donk, pa gen ni koze a pare ni jodi ni demen paske w pa konn kilè Dye ap retounen. Paske ni jodi, kote w ye la, ou pa konn kisa k pral pase demen si Dye vle. Men si w asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, se pi bèl chwa ke mwen ou t ap pran. E pa vre, sèvant mwen? Amèn, frè pa m. Se vre l di yon gwo pawòl, men Jezi pa di w kilè l ap retounen, ni tou l pa t di w kilè l t ap prale jou lè l prale a non. Men si toutfwa ke m poko pare, m pa wè yon rezon ki ta kapab pouse m pou m ta fè yon bagay. Frè pa m, mwen konprann ou wi, men ou konnen ke anvan n fè nou an, ke nou pran bagay la pi bonè, paske ou pa konnen ni ki jou ni ki lè ke Jezi ka retounen. E sa fè w wè ti souf nou genyen sou nou an, se pa yon ti souf li ye, se yon ti lafimen li ye, se pase n ap pase. Ou konprann sa m vle di w la? E donk, m ta renmen pou w ta asepte Jezi pi bonè nan lavi pa w. E sa p ap pa manke fè l plezi. E m panse Bondye ap beni w anpil, anpil, frè pa m. Ah bon, ok. Nou pa gen pwoblèm. M ap asepte avèk tout sa ke nou di m nan. Menm lè se pa jodi an, m rekonèt ke Bondye ap ansanm. Ok, frè pa m. Ok, se bèl bagay. Kote ke li di sa ankò nan Jan 14 vèsè 2, Lakay Papa gen anpil kote pou moun rete. Mwen pral pare yon plas pou nou. Si se pa t vre, mwen pa t ap di nou sa. Se bèl pawòl, frè pa m, alò ke levanjil la li menm, se bèl bagay. Alò, frè pa m, m t ap renmen nan menm lye kote m te ye, se ke mwen menm pou wè jan m te ye, ou te wè m nan baz, se vre. Men Bondye li menm, li rale m mennen vini pami moun pou m sove. Ah bon, ok, mèsi. Mwen menm ou wè ki kanpe la, se travay m ap chache depi pandan semèn nan, epi m pa jwenn travay, epi m jis fè ti kanpe la, m wè solèy la cho, m ap pran yon ti lonbraj. Piske ou preche m, m remèsye nou anpil. Donk, frè pa m, alò, m byen kontan sa, men se Dye ki ba l travay. Depi w met konfyans ou, e paske li di, tout est possible à celui qui croit. Depi w kwè nan li menm, tout bagay ap posib pou ou menm. Ok, m remèsye nou anpil. Ok, frè pa m. Enben, ok, mèsi anpil, frè pa m. Ke gras Bondye akonpaye w. Ke Bondye kapab beni w. Bondye beni nou. Dakò, sè pa m. Ok, mèsi bokou. Ok, frè pa m. Apre sa, frè pa m menm, ki bò w ap pran menm? N ap fè menm wout? Bon, n ap fè menm wout paske se levanjil la m ap bay. E ou menm tou, m trè kontan ke nou akonpanye. E m kwè ke n ap toujou akonpanye lòt pou n ap preche bon nouvèl la, menm jan nou sot jwenn frè a. E nou eksplike l, bon, nou eseye ke nou, paske pou kote Bondye pran mwen, m t ap renmen tou pou nou vin nan menm pozisyon ansanm avè l. Amèn, paske ou konnen ke lè nou fè sa, nou travay pou Bondye, nou jwenn yon nanm k ap pèdi, nou pote l nan tanp la, e ou konnen Bondye p ap pa manke beni sa, l ap fè nou kontan. Wi, se sa. Beni nou. Dye renmen w anpil, mwen menm tou. Alò, sè pa m, n ap kontinye travay pou Dye, e ke Bondye kapab beni w. Ou menm, se kiyès? W ap fè wout sa a oubyen? Wi, m prale tou dwat. Ou prale tou dwat, mwen menm se sa m ap fè. Donk, enben, sèvant, pa gen pwoblèm. Ke Bondye kapab beni w. La, levanjil la. Mwen rankontre avèk yon sèvant konsa, e ke m santi m kontan, sèvant lan fè m kontan paske nou nan menm lye, paske pou kote Bondye pran mwen, pou kote m te ye, e m jwenn yon moun k ap fè menm chemen avè m, e nou sot preche yon frè la, m ta swete ke pou Bondye kapab beni l, pou Bondye kapab toujou met pawòl nan tèt li, pou l kapab fè menm chemen ansanm avèk mwen. Chè, m kontan anpil, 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 e ke Bondye kapab fè travay li, ke volonte Bondye kapab fèt. Mèsi Jezi paske ou mete yon moun sou chemen m, ke pou l kab ede nou bay pawòl la. M di w mèsi Senyè. Ay, m santi kè m kontan aprè ti pale sa frè ak sè m yo fin fè ansanm avè m nan. Kounye a m ka deplase paske solèy la kòmanse bese kounye a. Bondye papa m, m pran lari a sou kont ou. Fò m ba zòn nan, fò m gade zòn nan pou m wè. Fò m wè si pa gen lòt kote ki pi bèl, men sa a nan sans mwen wi. M vrèman renmen l. Oh Doudou, ou konn fè zòn sa tou? Kòman w ye? Nou la, nou la, k pase? Aba nou la. Depi semèn m te fin sòti lakay ou an. Apre sa m pa tande w kòm sa fè semèn. Bon, ou konnen, nou poze misyon an, sa w, mwen m pa tande w tou vrèman. Non, ou konnen, nou la. M plis pa, m prèske pa nan telefòn, ou konnen m gen aktivite m ap regle bagay. Ou te pran nimewo m pou te rele m, ou pa janm rele m? Non, m sou sa wi, okontrè jodi an la m sòti, se kay m ap chèche la, ou konnen m te di w m te gen m te chanje kay la. Vrèman. Kounye a m wè kay sa la, li vrèman bèl. Li nan sans mwen, kounye a m te vin, m t ap gade l la m wè, anplis m wè l m renmen l wi men m ap gade toujou, li gen kote m met machin mwen an, bagay m ap gade, ou konnen, ou konn timoun yo dezòd anpil m ap gade fò m jwenn yon kay ki an sekirite. Se sa k fè menm ou wè m sòti jodi an la m pran lari pou mwen pou m jwenn kay la, ou konnen jou dimanch, se jodi an m gen, m gon ti brik ou konprann, koulye a m dèyè kay lan la, se paske m gen espwa w ap ban m nimewo an, w ap chèche nimewo a pou mwen, epi m. M jis nan lari an m wè si m te ka jwenn kay, men kay sa vrèman nan sans mwen wi, m pa konn sa w wè antanke zanmi m, ou konn lontan nou konn pataje ide depi lontan, ou ka ban m yon konsèy? Ou gen yon ti kay sa, yon bèl ti kay. Epi w konn fè zòn nan tou, l ap pi fasil pou w vizite m. Men sa k pase, ou pa ret lwen la non? Non, m pa ret lwen non, m pa ret lwen, m panse w te ret lwen wi. Non, m pa ret tèlman lwen non, se anlè a m rete menm. Li bon, non, m konnen m konn kay la, m t al lakay la. Non, ou konnen w te fè yon bann pakou, ou te pran machin bagay pou w sa fè ou pa gen kontwòl kay la. Ok. M pap rete non Doudou, kòm m wè kay lan la, m pral, m ap gade l la, epi m ap pran nimewo a, epi pou m ka rele mèt kay lan. M pap rete non, m kontan rankontre w, kòm m wè kay lan la, m renmen kay lan anpil. M ap prale, m ap pral di mesye a sa, epi pou m retounen ankò. Dakò, n ap pale nan telefòn. Men fò nou pale wi. Ya. Ebyen dakò cheri. Ya. Bye. Ya. Ti kay sa pa lèd menm non. E kòm e zanmi m li ye, si ta vin ret pre m la, l ap pi enpòtan pou mwen. Ay m ap pi wè l pi souvan, dèfwa n ap ka fè plis kominikasyon. Antouka, kòm m ap fè rechèch nimewo a pou li, so m ap gen kontak li tou, n ap kontinye pale, bagay yo ap bèl nan men. Katye sa mesye, kèk pafwa nou fè ti vire, wè sa m di nou an mesye. Paske, m pa ka di ret yon sèl kote toutan, fò m vire avè nou. N ap kanpe la mesye, m ap tann misye la menn, paske m a misye gen randevou la. Misye fò l rive kote m la koulye a la, paske nou bezwen gen bagay nan men nou mesye, m bezwen pou m ban nou bagay mesye, fò nou gen bagay nan men nou, wè sa m di w la. Yo, bòs la m pa konn riyèl sa menm non, konn la y a pyeje, fò nou pridan wi. Ou pa bezwen okipe w. Se nou menm pou ki pou ap veye m, ou wè sa m di w la, fò nou bat pou gen kontwòl zòn nan. Bon sa telefòn nan ap sone. Li se vrè kiyès? Alo? A kiyès ou vle pale? O wi bòs. Alo? O, sa k gen papa? M deja la deja wi, sa k gen menm? Di m non papa. Ebyen di m ki blokis ou gen la non frè m, di m non papa, di m sa k gen an non. Ebyen di m paske m deja la. Ou prye jodi a oubyen kòman sa paske m avè nèg yo la, m bezwen gen bagay nan men nou, nou nan zòn la frè m, kote ou di pou nou jwenn nan mèt la. Fò nou gen bagay nan men nou, di m sa k gen an frè m. Ebyen m ta swete sa frèm, m ta swete sa paske depi wè kòm deyò deja frèm ou konn bagay yo. Bon di se pa bon pou blag. Ebyen pa gen pwoblèm non frèm, deja mete nèg yo sou sa, pa pran sa pou jwèt, ou wè sam diw la. Ebyen tchaw, nou fini papa. Ale. Mesye, misye di pap ka rive koulye a sou nou. Ok, misye gon ti pwoblèm men tou senpleman nap gen bagay nan men nou, ou wè sam diw la. Nap gen bagay nan men nou. Ok mesye. Ok. Ou wè sa m di w la, tou la gon fra wi. Mesye nou pa fè la non, n ap fè la pito. Ase nou ye. di a la fò nou bat nou gen bagay nan men nou, paske la m se di la fò nou kòmanse antre bagay nan baz la. Nou pa ka fonksyone san lajan mesye, se avè m rayen fò nou. Bòs la, yon ti piti n ap tou fè sa yon fwa wi. Non, sa se fanmi ye. Sa m di w la, byen ke li ka gen bagay nan men l, men se fanmi an nou gen pitye pou li. Pa lese despri, non apa, n ap jwenn pa nou an wi menn. Oh, bòs la m gentan sou sa la wi. Jodi a fò nou gen bagay k antre nan baz la wi menn, ok. Nèg sa yo, pa bon nèg non, depi sou lè yo. E ti cheri vin la non. Mwen menm? Wi. Ta sanble se levanjil ou ye. Wi, se levanjil mwen ye. Si se mwen menm, m pa pase la non, paske gen anpil vòlè ki lòt bò a la. Yo abiye tout e nwa la baz. Se levanjil m ye, m pa pè anyen. An levanjil ou ye? Ebyen ok. Lè w rive devan, piga w di m te pale w non. Se levanjil mwen ye, m prale, m pase pran avan pou m ale. Ebyen m ale. Yo men, bon, pran randevou men w ap prale. Pa di m. Sa gen non, pastè, yo de predikatè. Pastè. Wi. Sa fè nou pastè la, men sa e fini. Fini pran nou. Fini pran nou, fini pran nou. Sa se la, sa pou yo. Sa pou yo. Mwen si sa te nan la te ka vo bagay menm ta pran. Je papa. Je papa, bèt. Bon, bon, Frè legliz yo pou bòz abi yon ti sipoze ba yo. Gade pap chip yo menm. Konbyen chans m ap viv atè la? Kòman papa di non? Bagay tonbe frè m. Bagay an lòt jan. Sa ou jwenn la papa di non? Yon fwa m vin nan se sa. Mwen papa. Oh, sa bon hein. Tou pase, tou kraze yon fwa. Fini papa. Mwen ka deja. Sa nan men w wi frè m. Tou kraze. Fò bras antre la papa paske nou bezwen fonksyone menn. Fò nou gen bagay pou nou fonksyone wè sa m di w la. Bon frè ye wi. Ok. Fini papa. Wè. Mesye, gade sa ti dam nan ta di m nan e te vre mesye. Oh, ban m ale papa m p ap rete. Bonswa, bonswa madmwazèl. Lavi sa pap di w non, gade moun sa yo m te wè k tap viv nan vye kay la, gad jan yo bèl y ap mache ansanm hey humm gen bagay pou moun wè, ti peyi sa papa wi humm Ayiti sa humm si yon moun pa mache w pap wè. Ou kòman tanperati a cho menm. Yon bèl fanm tankou w cheri, se pa renmen m ta renmen pou bagay yo pase konsa. E ou pa janm met nan tèt ou, ou konn tande granmoun yo ap di ke toutan tèt la pa koupe, espere l ap met chapo. Cheri yon bèl fanm tankou w, se pa renmen m ta renmen pou w ap pase jan de mizè sa yo. Paske se pitit Bondye nou ye, nou pa pitit, menm si nou se pitit peche vrèman vre, men Bondye konnen ke n ap viv. Yon bèl fanm tankou w, m ta renmen te yon bèl souri sou lèv ou. Se sa k fè jodi a m ap oblije pati, m pral chache travay. M ap fè tout travay ke nesesè pou fè. Ou konprann? M ap fè tout travay ke nesesè pou fè pou m sa pou mwen, pou w ap viv tankou tout lòt fi. Se rezon sa jodi an la ke mwen menm ansanm avè w, m pral, m ap pati, m ap kite w. Jan ke ou kwè nan mwen menm nan, m ta swete ke ou menm tou, ou ta kwè nan mwen menm. E pa janm met nan tèt ou ke m pral twonpe w, malgre m pral fè plizyè jou m ap travay di pou tèt mwen menm. Paske se yon bèl fanm ou ye cheri. Mwen renmen pou ta menm jan avèk tout lòt fanm. Ou konprann? Kisa ou genyen yon lòt fanm pa genyen? Kisa yon lòt fanm genyen ke ou menm ou pa genyen? Cheri kwè m, m p ap twonpe w, m p ap trayi w. M pral travay. M ap fè tout sakrifis, tout sa m gen pou m fè. M ap fè l demen si Dye vle pou nou kapab byen vire. Ok Bebe ou konnen tan an m wè tanperati an cho m prale m prale m ap kite w kwè nan mwen menm ok kwè nan mwen menm m pral demake m ap kite w cheri. Ou te gen yon bagay ou te vle di m? Ou konnen yo pou chèche lavi pou mwen, ou konnen nan moman yo la, m pase anpil mizè se vre men ou konnen e gason ki chèche manje pou kay la, se 3 lanmè pou tounen anmè, ke Bondye beni nan sa wap fè a. resevwa l. Se li yo pa rele papa. Chèt manzè, manzè move. Se li mèt la, sa nan menw wi frèm. Sa nan men.